Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. E yon grenn bagay m ap mande nou, ede m pataje videyo sa. Ede frè nou, zanmi nou pataje videyo sa. Se jis pou m fè fristrasyon m pase pa rapò de sa k ap pase an Ayiti an. Gen moun ki di m konsa, sa m konnen nan politik, oudimwen se poukisa w pral pale nan politik an Ayiti? Frè m, sè m yo, fòk nou pa Ayisyen ditou pou nou pa wè sitiyasyon politik ki gen an Ayiti. Fòk nou pa Ayisyen ditou, ditou, ditou pou nou pa wè tankou sa k ap pase an Ayiti yo, yo afekte nou. Kèlkeswa kote w ap viv, sa afekte w. Petèt li gen dwa pa afekte w dirèkteman, men li afekte fanmi w an Ayiti. Paske si peyi Dayiti te stab, ekonomi an Ayiti t ap mache byen, ebyen, kit pa t gen travay an Ayiti, men kèk ti pwogram sosyal te kapab rive sou fanmi w andeyò kote y ap viv la. Men, malerezman, peyi a pa stab, nou gen yon pakèt gang politik nasyonalis ameriken ki pran peyi sa e ki ap dirije. E lefètke yo senatè, yo depite, yo majistra, yo pa gen lòt bagay yo al fè. Yo al achte kay Kanada, Ozetazini, Lafrans pou milyon 20 e pandansetan lakay yo, yo pa gen yon bèl kay tankou kay yo gen Ozetazini. E pitit yo, fanmi yo nan peyi sa. Nan peyi sa yo ke m site la. Kòman w pral fè konnen ekonomi moun sa yo se Lafrans, Kanada, Lèzetazini, pou panse ke yo menm yo pral gen yon santiman pou Ayiti? Enben, se nan sans sa mwen menm m ap di, mwen menm ke m mande amnisti pou tout gang sa yo. Wi. M mande amnisti e ak kondisyon. Petèt sa m di a li ka pa, li pa difisil a fèt, men pou mwen menm se pa rapò de fristrasyon m ke m ap pale, de sa m panse ke m ap pale. Pou mwen menm, okenn moun an Ayiti, kèlkeswa senatè ke m renmen an, depite ke m renmen an, prezidan ke m renmen an, ou ansyen prezidan ke m renmen an, ou lidè politik ke m renmen aktyèlman, m mande amnisti pou li, avèk kondisyon. Menm moun mesye ki gen zam yo nan men yo ki ilegal la, wi, yo mande amnisti nan moman m dakò. Prèke si ke m mande amnisti pou mesye dam politik yo, se konsa m ka m ap mande amnisti pou mesye ki gen zam yo. Malgre ke m konnen, m rekonèt, m tande avèk de grenn zòrèy mwen ke yo fè anpil krim. Men èske mesye dam politik yo pa fè plis krim ke yo? Wi. Wi, yo fè plis krim. Yo vòlè dè milyon anndan kès leta yo. Yo pa fè plis krim? Yo fè nou plis krim, yo fè nou plis tò ke moun sa yo. Moun sa yo vrèman, yo fè dè krim ke vrèman yo retire dè vi imèn. Men, se poutèt sa, nan sans sa, pliske pa gen yon moun serye an Ayiti, si m di, si m lage l konsa, nou kapab di, a, sa w di a, ou di yon vye pawòl wi, frè m nan serye, sè m nan seryez. Men m pa la, m konnen, m konnen. M gen moun mwen ki serye tou. Men, m pa retire okenn moun swadizan ki serye an Ayiti. M mande amnisti avèk kondisyon ke chak senatè, chak depite, ansyen prezidan, se de moun ki pou ta peye dè milyon pou amnisti yo. Epi rekòmanse Ayiti a zewo. E rekonstwi Ayiti a zewo. Chak senatè ta dwe bay dè milyon poutèt ke yo gen lontan, dè trantèn ane ap vòlè anndan kès leta yo, dè ansyen prezidan, prezidan ki pase, ke vrèman m te timoun e m renmen, senatè ke m renmen, malgre m gen dwa pa vote yo, men se dè moun ke m renmen, m tolere, m apresye, m renmen tande lè y ap pale, men lefèt ke m renmen yo, èske m kapab di paske langaj yo, pou langaj yo m sipoze di yo pa vòlè? Tout vòlè. Kit se sa ki te serye, kit se sa ki pa t serye, lefèt ke w pase anndan Leta ayisyen an, ou nan koripsyon. Pliske w nan koripsyon, ou gen dè milyon pou ta remèt bay Leta ayisyen jis pou ta rekonstwi Ayiti. E anfen m ap di w zanmi m, ede m pataje videyo a. Se jis, se fristrasyon m pataje pa rapò de sa k ap pase. Vrèman m santi ke gen de bagay ki fè m mal antanke Ayisyen, ki boulvèse m antanke Ayisyen. Menm ou menm pa rapò, pafwa, w ap gade sitiyasyon yo an Ayiti, w ap di kèt mesye. Èske sa k ap pase an Ayiti a, li reyèl? Èske sa k ap pase an Ayiti a, se yon bagay ki ta dwe pase? Pa gen yon Ayisyen, pa gen yon Ayisyen ki pa nan politik, ki pa renmen Ayiti. Sof sa yo ki nan politik an Ayiti a, lefèt ke moun nan majistra sèlman, zòn kote l soti a, andeyò kote l soti a, li gentan rejte l kote l soti a. E l al lwe kay Pòtoprens. Oudimwens se l al achte kay Pòtoprens. M pa menm di w yon depite. Kèlkeswa lè l depite a, li gentan gen kay Ozetazini. E l gentan mennen ni madanm li, ni pitit li al viv nan peyi sa yo. E ou menm, Ayisyen? Ou menm pèp la k ap batay, ki lite ansanm avèk li pou mete l depite, pou mete l majistra, pou mete l senatè. E lè w wè moun sa, li pa menm kapab konstwi yon kay nan zòn kote l soti a. Petèt ke si l te konstwi yon kay nenpòt 5 etaj a 6 etaj, petèt ou ta fè yon 15 jou travay. Men, sa l fè? Li kapab pase nan baz, li lage 10 000 goud, oudimwens se 20 000 goud nan baz, 30 000 goud menm nan baz, senpleman pou w al bwè kleren, pou w al fè gagòt manje pou konbyen jou? Yon sèl jou, wi. E lè moun sa lage 20 000 goud nan baz, se tankou li lage yon divizyon tou anndan baz sa. Sa k pral di se konbyen pou l jwenn, sa k pral di se konbyen pou l jwenn, li lage yon divizyon. Men si w te kreye yon fason pou te fè yon kay, ou pa t menm bezwen al achte kay Ozetazini. Ou pa t menm bezwen al achte kay Kanada. Ou pa t menm bezwen al achte kay an Frans. Fè l nan zòn kote w ye a. Konsa w t ap bay nan yon ventèn moun travay pandan 15 jou, pandan yon mwa. Konsa, nou te kapab avanse. Imajine w, se de nasyonalis ameriken, nasyonalis kanadyen, depi yo senpleman gon antrepriz ki se politik an Ayiti, pou fè lajan, pou al envesti nan peyi Sendomeng, Kanada, Lafrans, Ozetazini. Yo pa wè nou menm Ayisyen. E nan sans sa, m santi m malad. M santi ke vrèman, mwen menm, m wont. Pafwa, kòm Ayisyen, èske m ka chanje? Non. M pa ka chanje lefèt ke m Ayisyen. Petèt ke m ta gen yon nasyonalite yon lòt peyi, m pa ka chanje lefèt ke m se yon Ayisyen. M se yon Ayisyen de tout fason. Ou menm, kèlkeswa kote w ap viv, ou kapab di w ap travay Miami, w ap travay Nassau, w ap travay Kanada, w ap travay an Frans. Men, lè fanmi w rele w, yo di w, a, sitiyasyon an pa bon pou yo menm, voye 200 dola pou yo. Ou voye 200 dola, 200 dola pa ka fè 15 jou. E yo rele w ankò, voye ankò. Sa, ou pa ka di l pa gwo pwoblèm. E se si yon gwoup fanmi ap rele w, sa ap rele w, voye 200 dola sa pou mwen, voye 100 dola sa pou mwen, voye 50 dola sa pou mwen. Outreman se gen sa menm ki pa menm anbisyon menm ki di w voye sèlman 20 dola pou yo. Imajine w, si tèlman w wè moun agoch adwat ap rele w, vrèman, ou gen bil pou peye. Ou gon fwaye tou w ap dirije. Men èske w ka satisfè tout? Non. Men si peyi w t ap mache, t ap dirije, pwogram sosyal yo te kapab rive lakay ou. Konsa, t ap amelyore sitiyasyon fanmi w, touris t ap antre. Ti kenèp moun nan t ap vann, ti pòm moun nan t ap vann, ti seriz moun nan t ap vann. Konsa, yo t ap ka peye lekòl pitit yo. Men, se sa e sa peyi nou an ap ofri nou nan moman. Nou oblije. Men, sèl sa m ta swete pou Ayiti, yon chanjman. Men, ki pa pre. Babay tout moun. Se yon reyèl plezi ke m te ansanm avèk nou. A la pwochèn.